Men zen an! Men zen an! Nou salye laprès ki la a, sitou laprès an liy. N ap pote yon presizyon pou nou e pou tout moun k ap swiv entèvyou sa a. Se ki sa l ye? Gen yon sitwayen ki bay tèt li yon malen plezi k ap ranmase lajan moun pou vann yo katèl enterimè. Pou w gen aksè a katèl sa a, fò w bay 25 mil goud pa pèsòn, se ki fè 75 mil goud pou 3 moun. Lè w fin gen katèl la, w ap rebay 75 mil goud ankò. Kòm li te site non 2 sitwayen ki avè l nan komisyon sa a, don mwen menm, mwen menm mwen te pran wout ke lalwa mande. Gen moun ki vin temwanye la a, kote m chita la a, ki di ke yo bay kòb e yo tande ke m ansanm a misye. M pran yon jij de pè, m fè vèbalize li, m fè yon ak pou lajistis, epi nou mennen dosye a devan komisè gouvèneman Pòtoprens. Misye li menm, li panike, li chita nan yon restoran nan Dèlma, m p ap site non restoran moun yo. E lè w rele l, li di w li Latibonit, lè w rele l ankò, li di w li Plato Santral, tandiske kote li ye, li la nan Dèlma. Li ranmase plizyè santèn oubyen milye de goud nan men de sitwayen, fanm kou gason. E lòske nou fin denonse l e nou pwosede a ankèt sa a, ki sa l fè li menm? M pral ba nou de ti dokiman, kounye a l tonbe ap pale lèd, ke nou se kidnapè, nou se teyoris, nou se asasen, nou te nan masak, on ta de choz. Donk, apati de se moman, li di ke li pral soulve tout òganizasyon dwa imen, lòt enstitisyon anndan peyi a, nan katye popilè yo, pou di men ki moun nou ye. E nan sans sa, m voye apèl sa bay tout sitwayen responsab ke mesye sa a, li menm, pou yo pran anpil prekosyon avèk li, ki rele Robenson, li menm, li gen responsabilite pa l pa devan lajistis. Misye rele Robenson Benoît Verrier. E m ap ba nou de ti dokiman nou pral wè kote ke li te ekri m, non sèlman li te joure m sou rezo sosyo, oubyen sou telefòn mwen, men sa l pral fè, men sa l pral fè. Malerezman pou li menm, erezman pou mwen, li ekri m tèks sa yo. Donk, m sèvi a tèks sa yo kòm dokiman, plis deklarasyon moun fè ke nou ka tande de voice kote ke li koumanse remèt kòb yo. Donk, nou di ke fòk komisè gouvèneman an, minis jistis la mennen yon ankèt sou sitwayen sa a k ap mache ranmase lajan epi l ap sal repitasyon de pèzib sitwayen. Donk se sa ke m te bezwen pote kòm presizyon jounen jodi a la a e ke pou lajistis fè travay li nan sans sa. Èske mesye sa k rele Robenson nan se yon moun ki nan k ap travay nan enteryè deja? Kòman li fè gen abilite pou l fè jan de zak sa yo? Misye se te, daprè mwen menm, e m ka tou verifye, se te yon ansyen majistra enterimè komin Kòniyon Granbwa. Misye genlè orijinè de Kòniyon Granbwa. Li te nan meri deja kòm enterimè, kòm ajan enterimè. Donk, li gen yon asosyasyon menm, lè m ba w dokiman w ap wè l. E sou baz sa, li retranche l nan Dèlma. L ap itilize non lòt moun pou l ranmase lajan. E mwen menm, m vle ke yo jije misye pou 1, pou agresyon li fè sou moun pou l pran lajan yo, pou deklarasyon ke l fè pou sal imaj nou antanke sitwayen. Donk, lè m ba w ti dokiman sa, w ap wè l. E gen lòt tou m ap voye ba ou sou bwat ou. W ap wè ki konpòteman e misye genyen antanke sitwayen, se yon konpòtman imoral, kòwonpi. Donk, demach ke nou fè, dosye a devan jij de pè ki nan Pòtoprens, li devan komisè di gouvèneman e gon manda ki pral desène pou trennen misye lajistis pou difamasyon ke l fè, pou l akize nou de teyoris, de kidnapè, de pakèt lòt mo. Ò, nou menm nou konnen ke nou pa gen anyen pou nou wè avèk okenn asosyasyon nèg ki gen zam, nou se de pèzib sitwayen k ap fè politik. Nou pa nan gwoup ame, nou menm nou se yon sitwayen totalman sivil k ap fè fòmasyon e nan lokal sa a, se la depi prèske 7 mwa nou reyini maten jisko swa, nou pa gen rapò a pèsonn moun ki nan sitiyasyon ilegal an matyè de zam. Donk, tout moun ki dwe gen zam nan men yo, se lapolis e lame. Donk, lajistis, lapolis gen pou responsabilite ke tout moun ki gen lòt zam nan men l, ki gen zam nan men yo, se a lajistis e a lapolis pou kapab fè demach pou mete peyi a nan yon sitiyasyon de pè, de trankilite k ap bon pou sante demokrasi a e osi pou avni politik peyi a. Jan w pale la, DG, se ke mesye sa a, gen anpil moun ki viktim de li nan sa l ap fè a. A ma connaissance, mwen menm, mwen deja, m gen idantifikasyon de prèske yon trantèn de moun. 1. Dezyèmman, mwen verifye a pati a prèske 5 a 6 depatman ki viktim. Plato Santral, Lwès, Latibonit, Sidès, Nip. Pou mwen menm, gen plizyè moun nan zòn sa yo ki bay lajan. Ki sa l fè? Li mete yon gwoup WhatsApp, li enskri moun yo sou gwoup WhatsApp la, li ba yo randevou, pot kòb la ba li Dèlma nan yon restoran. E ou pral wè, lè m denonse misye, misye di li te pran ti kòb frè nan men moun yo. Donk, lè w pran 25 mil goud nan men 20 moun, 30 moun, 40 moun, li pa kab kòb frè. Frè pou kisa? Donk, tandiske lè misye vin denonse kounye a, sa l fè? Li koumanse remèt moun yo de twa santèn goud ke l genyen nan men l. Men l mawon, lè l ap remèt kòb la, li vin nan Dèlma 48, li fè yon fanm pot kòb la bay moun yo. Kounye a la, ou fè yon apèl avèk tout moun yo pou yo rete vijilan fas a mesye sa a? M mande popilasyon an, m mande sitwayen onèt e responsab, paske si pa gen sitirè, pa gen vòlè. Donk, nèg la pa gen okenn otorite, li pa gen okenn responsabilite pou l ap pran lajan nan men moun pou di l ap vann ou pòs meri. E mwen di w, mwen menm, mwen gen prèv de aksyon malonèt ke misye ap komèt. Non sèlman moun yo vin temwanye devan mwen devan jij de pè, mwen genyen voice kote ke misye koumanse mande moun yo vin pran 2000 dola, 3000 dola. Kòman li pran kòb la tou? Li pran kòb la jan w pote l. Ou vin a 25 mil goud la, li pran. Ou vin a 2000 dola, li pran. Ou vin a 200 dola, li pran. Li pa fè bak. Paske li konnen sa l ap fè a se yon bagay ilegal. Jan kòb la vini an, li pran nan men w, epi li ba w presyon pou pote rès la ba li. Èske se apati de plent sa yo ou vin gen konesans dosye sa? Se apati de moun ki viktim yo, bon, gon youn nan moun yo, se kòb la li pral pote ale. Kounye a li di, a, si misye di ke DG Monchéry nan komisyon avè l, an m al mande DG a èske se vre? Se lè sa m konn sa, m pa t konnen sa ditou. Se apati de deklarasyon youn nan moun yo, epi se la a yo vin pale avè m, m poze l kesyon, mwen rele misye nan telefòn, pandan m ap rele misye nan telefòn, konn sa l di m dezyèm fwa, premye fwa m pale avè l, li di m li Plato Santral. Dezyèm fwa li di m li Latibonit, an menm tan wi, nan mwens ke 10 minit wi. Kote misye ye, li Dèlma l ap tann moun yo pote kòb ba li. Donk sa vle di ke misye an kaval. Donk jan de moun sa yo, se de moun, de eleman danjere. Donk apati de se moman, misye vin nan sitiyasyon enkonfòtab, il fo ke lajistis tande l, mete men nan pat kasav li. Men kòm ou menm se yon moun ki abitye travay nan kolektivite an, èske se konsa pou yon moun vin jere enterimè nan? Ditou pa. E katèl enterimè oubyen ajan enterimè, se le pouvwa egzekitif ki panche sou li. Donk, yon sitwayen pa gen responsablite pou l retranche l kèlkepa nan nati an, epi pou l ap ransone moun, ranmase lajan. Donk, c'est un acte illégal et immoral. Alò, misye pa resevwa okenn òd nan men egzekitif? Non, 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 li pa gen. Li sèlman di ke l byen entèl, li byen entèl. Lè m pale avè l, m poze l kesyon.